ap tann manzè la menm? Kote l menm? Bagay la menm, m santi m byen abiye pou m vire a fanm nan. Bebe, ou konn mwen an lontan. Mwa. M te okipe bebe. Wè m byen abiye. Oh cheri, si m renmen ti bonè m, nan lonb. Ooh cheri oh, tèt chaje. Cheri ou genlè pa renmen m. Oh bebe, si m pa renmen w, bon, m tèlman renmen w, menm manje m pa manje jodi a la pou ou. Bebe talè. Yon ti flè cheri. Oh, e flè sa yo te bay pou mwen? Baba! Pran flè a nan men mwen. Yon flè vèt konsa w ap fè stil. Waww! Se pa womans m wè moun sa yo ap fè la? Ooh mwa bebe. M renmen w anpil wi. Moun sa yo merite kontravansyon. Paske yo pa vle moun fè womans nan lari an. Oh cheri. Mesye dam, prepare nou. Nou menm kòmandan? Wi. E, nou pa vle twò pre m tou wi. Èske nou pa konnen yo pa vle moun fè womans nan lari an? Yo pa vle moun fè womans nan lari a. M pa t konn sa non kòmandan. Ou pa t konn sa? Ebyen ou pran kontravansyon. Ni ou menm ni madanm ou. Pou yon ti womans? Se pa sa. M ap arete nou tou de wi. Oh non kòmandan. Mwen gen plan. M gen plan pou m arete nou youn nan nou. Oh ou gen plan pou arete youn? Youn nan nou ap. M t ap deja di w bon, ou mèt pran fanm nan.